Nèg di mwen sa dèyè a. Sa n ap fè menm, nou pase pa isi. N ap pase pa isi ankò. Nou tounen, fò n t al chache bòs la. Pa nan baryè, nèg yo fè m pè. Fò n al nan bouda ti nèg ki tripotay la, kòm misye konvèti, kòm m voye kote l m pa pran l, ok, pa gen pwoblèm. Yo, fò nou pran nèg yo vre, fò nou kraze yo vre. Men, ou al kot dyab la menm. Nou bezwen de lòt nèg ankò. Yo, ou konnen nou pa ka mache san kouto nan forè sa menm. Ban m rele kouto a tande menm. Ou al avè l, ann al non menm, ann al non menm. Yo, sa fè lontan n ap chache bòs la la, nou poko ka wè l non. Ebyen, n ap chache l toujou. N ap chache bòs la salòp tou wi. Ki bò n ta fè la? Nou pa wè lè n tounen nou pa wè pyès nèg. Yo, met plis sekirite, ou konnen zam mwen an dòd, se pou m rale bagay. Ou pa bezwen pè monchè. E kote m pa jwenn bòs la la menm? Sa. Se bòs ki yon kote, m gen anpil moun, sa fatige. Fè m kite blòk mwen, baz mwen kote m baze menm. Nèg yo fè m kouri, ba nan kaka, m met tout bagay mistik mwen deyò. So, m anraje menm. M pa vin pou jwèt, m pa vin pou lapè menm menm. Paske m ap mache atake nèg yo nèt nèt pou kamyon rasin nèg yo. So, m pa kontinye mache non menm, pito m disparèt, paske m pa vin pou lapè menm. Se pa m pa wè bòs la. Bòs la konn tout anlè m chache, m ap chache, m pa ka wè bòs. Kòmsi, ban m fè yon gade, bòs la konn kache tout la yo nèt. M gad tout anba, m te kite gad la. Ay yo rèd nan men nou la wi. Wi menn. Yèswa m fè yon vye rèv menn, m pa ka konprann ki rèv m fè a. Ou menm menm ou reve, chak jou w ap fè rèv menn. M pa ka konprann rèv m fè vre a non menn. Chak jou w ap fè rèv menn. M pral entèpele mèt la pou m konn ki rèv m fè la, kisa k pral rive. Wi vre wi menn. Yo, ann fè yon ti jan tounen. Yo. Yon bagay m pral fè wi menn. Ki bagay ou pral fè la menm? Yon bagay menn. Ou mèt tann mwen m ap vini. Enben, fè vit non menn, m ap tann ou la menn. Ou konnen m pa ka kanpe anpil menn. Ok. M pral ale menn. Ou mèt ale wi menn. Shit men nèg yo fin fè m kouri men, m pa gen kontwòl nèg mwen yo non men. M ap ka ret nan forè a la, m ap al chache sòlda m yo mesye. Oh mesye, m pa ka ret pou kò m la non men. Fò m al jere sa, m pa ka ret yon sèl kote a men. Pa gen bòs la toujou mesye. Yo, ti malfektè yo ap ba nou pwoblèm papa. Veye mesye. Malfektè sa yo fè bòs la kouri vole tèt li. Woy, mesye! Men bòs la wi. Ey, n ap rive sou bòs la. Sa sanble avè l vre wi. Ann rive sou li. Ann fè sa non. Sa la mafya yo, mafya yo, sa gen. Sa fè lontan bòs la ap chache w la non. Eh men, m ap chache nou lontan tou wi mesye. Oh, m mèt met zam mwen anndan. Ti mesye, sa fè lontan wi. Sa k pase bòs la? Aprè nèg malfektè yo vin boure sou nou epi lè nou antre anndan n pa wè w. M lage pye m bòdè. M lage pye m epi m vin remize m nan forè a la menn. Nan forè ou soti? Wi papa. Ou sot repoze menn. M sot repoze. E pa dat m ap chache w la non. M ap fè tèt mwen travay pou nèg yo menn. M panse mouri mouri. Non, pa fè sa monchè. M panse nou pran nan gwo zwit la la paske n ap chache w nou pa janm wè w. Malfektè sa nou p ap kite w konsa non. Nou p ap kite w an vi menm menm. Wè la. Depi nèg la atake nou. Wè la. M gentan mande jan baz la pral refè fèt la ankò wi bòs la. Baz la pral fèt nòmal. Wè la. Kounya la, on sèl bagay nou rete. Fòk malfektè sa yo elimine. Fòk yo mouri, fòk yo mouri. Nèg yo pa ka fè nou kou kite baz nou konsa. Wè li, wè li, nou ta pito al dèyè kèk grenn sòlda. Ban m met zam mwen deyò, ban m met zam mwen deyò, ban m met zam mwen deyò. M pral renouvle, m pral renouvle tout bagay nèt. M ap renouvle zam ba nou, tout bagay nèt. Ok, bòs la. W ap moute zam yo, kòmsi. M ap moute zam yo ba nou tou mesye. Epi ok, bòs la, ok, fò n al chache lòt moun toujou. Bòs la, m gen konfyans nan ou. Oh. Paske malfektè sa yo fè m vole tèt Mireya, sipòt mwen te kase. M ap ba nou fòs ti mesye pou nou travay. Enben ok, ann tou ale, enben ann tou ale, n ap tou pase pa la. N ap fè kote w soti a bòs la. Enben, ou tou an sekirite la. Ey Babi, kòman w ye? Ey, pa vire bouda w ban mwen menn. Kijan pou kisa menn? Gen lè w pa wè a ki nèg w ap pale la menn. Ey, Malo di wi menn. Bourik de la ta la wi menn. Yo pa di w sa? Yo pa di m sa non. Oh, Babi a sou moun wi, a papa w ap pale la, yo di w ka. Oh. Ou ka fè papa m? Enben w benyen Babi. Mesye. Kè m fè m mal wi bòs la, lè m pa wè w. Men manje m pa manje non bòs la. Madanm mwen fè manje m pa manje non. Fè kòb wi. Sa la pa ka fè m pè non. Li pa ka fè w pè? Non. M pral wè. Poze w. M pral wè. Babi fon vire. Yo di w vire w t ap. Ey, vire. Karese tèt ou Babi. M mache twòp pye m ap fè m mal mal. Sa sanble nèg yo. Ey, bòs la, ou pa nou manke yon sòlda, bòs la. Bon, la di mwen la vin anlè a manti. Ou kwè? Ann rive sou biti. Oh, oh, chyen mechan, chyen mechan. Chyen mechan, nou pa wè menm papa. Ah, chyen mechan. Jo fè, jo te fè menm. Ah, mwen te lakay mwen, m t al nan bouda yon bouzen, m konnen mwen renmen fanm. Ah, nou konn sa, nou konn sa, nou konn sa, nou konn nou renmen fanm. Poze, met men la. Golion. Respè. Anpil respè ti chyen mechan. Ou bay pwoblèm ou papa. N ap fè la auto ansanm. Bòs la pèdi, nou tout pèdi. N ap fè la auto, wè la, wè la mesye, n ap òganize nou, wè, nou pap tounen nan menm baz la. Wè tchwe lè malfektè ta te sou nou an. M sonje, m te dwa lakay mwen, mwen pye m bon. Enben lè sa menm nan baz la gaye, bòs la vole mi. Enben kounya, m te dwe tire sou yo pa bon, wè. M te dwe tire sou yo, yo pa pran. N ap pran a manchèt. N ap pran a manchèt. Jodi a la. M tire manchèt yo pa pran, m ap ba yo kout pwen. Dènye jou, bòs. Dènye jou. Bòs la ranje zam ba nou kounya, n ap ples bouda yo. Pa gen pa pèse. Pa gen pa pèse, bòs la ranje zam ba nou. Bòs la ranje zam ba nou. Epi mesye, n ap fè lawont, nou pral chache lòt baz. Epi bòs la, baz, epi mwen m pa ka tann ankò, nan mouda nèg yo m pral la. E pa vre non, fò n ta jwenn baz anvan, paske n pa gen kote pou n poste. Ann fè isi non. Anben, sa n di mesye. Nèg yo toujou renmen fè zòn sa yo mesye. Ann tou lage ladan l. Tèt mwen epi l fè m ale menn. M pral antre nan gang mwen la wi. Yo menn, sot kwaze a yon babi la, men tèlman fè l karese tèt li, babi a fè bwa. Ou pa ba l tap menm. M fout babi sou yon dènye bat chat menn. Ou wè kote w ban m manti, lè w fin karese tèt li. Ouvè zèl nou n al kay ènmi. Ebyen n al nan bouda misye men. Jan chire, jan y ap gade m nan, konsa m jan chire. Se de nèg ki vin kote m la wi. Se de nèg ki vin kote m la wi, nèg san pitye yo. Pitye. M pral wè sa nèg yo gen. M pral wè sa nèg yo gen. Kote nou pral ak pil gang vòlè sa yo? Bòs la, bòs la rive sou yo, pale avè yo. Dèyè a. Anfòm medam. Wi, n anfòm wi men. Sa nou genyen nou move konsa? Pa gen non. Oh frè m. Oh frè m, kote w pral la frè m? Sa m di w la wi frè m, fò w pran Jezi frè m. Pase mond lan fini frè m. Jounen jodi a frè m mond lan fini. Si Senyè Jezi a pa fè yon bagay pou nou frè m, frè m fò w repanti. Ok medam, e jan m di nou an. M kwè nou anfòm deja. Wi. So, m wè nèg 3 ap mache la. Sa vrèman ebwale m. So, m pa panse m ap kwaze avè nou. Wi, epi nou gen yon ti pwoblèm, nou ka ede m silteplè? Ki pwoblèm silvouplè? Bon, si nou 3 ta antre nan kan m nan, sa t ap fè m plezi anpil paske m manke moun. Bon, m gen yon bagay ki rive m, m bezwen plis moun akonpanye m. Kòman w jere sa? Mond lan fini frè m, mond lan fini, peyi a fini frè m. Fò w repanti wi frè m. Frè m, se yon bagay m sot fè la. M ap desann, n ap gentan pale wi. N ap gentan pale, sèlman fò w repanti. Ou pa konn legliz la, ou pa konn legliz anba a? Dimanch, èske w ap ka legliz la dimanch? M ap tann ou wi frè m. Fò w vini wi. Ok frè m, n ap pale. Ok, lapè. Amèn, amèn. Fè a la de bwas. E sa pa manke. Bon, se pou bòs pa manke sa menm menm. Bòs la, ti grenn dèyè a. A poze w ti kout ki renmen fanm twòp menm. Oh, sa bon. Ok, ti grenn kontan, ou twò renmen fanm twòp. Se vre, an vag nou mesye. Ok mesye. Bon razè m ap. Nan baz la, kòman w fè jere sa avè l? Bon, m ap jere sa trè rilaks. Paske se sòlda m bezwen. Ou bezwen sòlda? Ebyen, pa enkyè non. Èske n gen kran pou n jere sa? Si se pou sòlda, wi, nou gen kran. Wi, sa m bezwen. Men ti grenn dèyè a. Bòs la, bòs la, sa n ap fè, n ap tou ba yo zam? Bòs la. Bon, m panse. Nou fye nou paske nou depale avè l sou tray la. Men deja wi men. Bouje kò nou. Nan tenten avè yo kounye. Poze w monchè. Ah mwen m renmen. Ah ou ka renmen poze w. On ti chicho eh. Ou konn sa. On ti chicho. Fò poze w papa. Ou twò renmen fanm. Ou konnen m pa rayi fanm. Ap gen mò ap fèt nan baz la mesye. Medam nou prè pou n fè mò? Wi. Trayi la mouri la. Trayi la mouri la. Nou pa pè. Nou pa pè. Ok, m pral ame nou la wi. M pral ame nou, nou prè? M fè nou konfyans. Wi. Epi m pa kin wi. Anpil. Bon sa banm fè ti travay sa. Banm fè ti travay sa. Sa dèyè. Bon bay zam pa m nan bòs la. Ti sòlda sa, piti pa m, se pitit se bò lakay mwen menm. Bò lakay ou? Yeah. E ou pa t janm mete l nan baz la? M pa fè moun pyès konfyans. Sa la. Bon. Deside ale, m pa pral a pye non. Ok. Pa gen mank de konfyans sa. M koupe tèt ou wi mwen. Pa fè sa monchè. M pa jwe baz. Ok mesye. Avan yo fè m vole tèt mwen. Nou prale. Pye m chire. N ap fè lawout mesye. Ann fè lawout. Nou konnen n ap chanje baz. Pa gen mank de konfyans. Nou mèt pran dèyè. Bòs la, regle bagay baz la. Medam, ba nou do m. Met sekirite dèyè. Ki nenpòt ki pa ki souke met baz. Met sekirite. Ok, m la wi. Men la, sa k gen la menm? Mose, mose. E ou di Òzi a? E mwen li ye. Men kote ou vin la menm? La di Òzi a vre wi menn. Ou konn mèt 100 pitye? M konn mèt 100 pitye. Ebyen li t voye nou kote w. M te gentan konn sa deja mesye. Ebyen jan w ap pale la menm, ou pa ka ap moute sou nou menm. M pa moute sou nou mesye, si mose pale avè nou konsa jan nou parèt la. Ebyen jan nou parèt la. Men pa gen pwoblèm non mesye, banm di nou yon ti bagay. Men mwen, m gentan wè nan nou wi mesye. M gentan wè nou nan yon difikilte la, gon ti frè levanjil ka ba nou pwoblèm. Ebyen deja wi. Misyon nou mesye. Gen wè misyon nou. M ap voye nou yon kote mesye. M ap voye nou kay mèt Gwav. Depi nou rive la mesye, nou mèt mande fòs sòlda nou bezwen. Epi nou gentan bay deja menm pou nou te gentan kite misyon an. E paske 100 pitye t voye nou wi. Ebyen, e depi wè 100 pitye voye nou la, nou mwen m ap ban nou yon solisyon. Nou mèt al kay mèt Gwav, epi lè fini, n ap jwenn tout solisyon. Fòs sòlda nou bezwen n ap jwenn li. Ebyen mesye m ap ba nou yon ti fòs mesye. Oke. Sèlman mesye. Mèt Gwav pa bezwen sa sèlman non mesye. L ap bezwen kontwa tou mesye. Nan men nou la bezwen kòmsi pou nou yon kontra la bezwen nan men nou. Kòmsi yon misyon tou. Epi lè fini pou jere tout bagay mesye. Ou wè sa m di nou an? Ok mesye. M ap voye nou ale mesye. M ap voye nou ale a fòs pa m. Ok mesye. Voye nèg yo ale. Nèg yo a degaje yo, y a pale a mèt Gwav. Paske m gentan lage misyon nan men mèt Gwav deja. Ok. Paske m te gen devwa bòs la pou kòb la ba li. M pa wè misye, fò m ta rele misye san manti. M te rele nèg la men li dwòp pou kòb la ba ou, m rele misye. Bon fredi anba nan bagay la frè m. Fredi menm. Bòs la menm. Ye sa gen bòs la ou poze menm. Yeah, se mwen menm. Bon, kòb la m t ap pran kòb la pou jodi a, m pa konn ki m ap pran non menm. Ok, ou nan forè a menm? Ah, ok, ou nan forè a menm, pa gen pwoblèm non menm. M ap rive sou ou menm. Ok. Sa w panse menm? Pwoblèm misye menm. Men ok mesye, m kounye a n pral pot kòb la ba misye. Kòb la ba misye. Li nou nan forè a. Amen. Men ok, nou toutalè. N ap pran fo levanjil la menm. Fo levanjil la nou ka pran men nou te fèk vini nan gwoup bandi a nou te ka pran. Ap bon wi. Babi a kontre a menm. Sa m fè karese tèt li a. Li ap bon tou wi, nou jwenn 3 moun. Enben n ap tou pran yo menm. Apre sa, sa t pase? Ey. Kote nou te rive la? Mwen chita non, Babi. M pa tèlman rete non. Mwen te di w t ap rete la, ou ap chita. Bon, m te bezwen konn si misyon m nan te fin jere. Bon, ou pa menm vin peye misyon an pou gen jere. Oh, si m ba nou kòb mwen epi anyen pa pase. Nou te al nan baz la, nou pa t wè bandi a tou senpleman. Kòmsi gen de nèg ki atake m nan blòk mwen. So, m vle jere sa. M vle kill nèg yo. Pa kont, m wè w yon ti jan pi djanm. M plis met konfyans nan ou. M ap voye w pyeje nèg yo mwen. Kòmsi, ou gentan wè nan ki sans. Fò w pyeje nèg yo, tout bagay ap update. Kòmsi m ap bezwen w menm sèlman. Se pou nou te tounen, nou pa fè bagay lach menm. Ebyen, kilè m ap pot kòb la ba nou la? Malo, kilè w vle pou misye pot kòb la ba nou la? Mesye, m ap bezwen 6 sòlda. Poukisa bòs la? Pou nou jere misyon. Malfektè ki te atake nou an? Ya. M ba yo bal deja yo pa pran. M bezwen nèg sa yo tankou loko. Mesye, nou pa gen konfyans. Bon, m moute zam ba nou epi n ap di pa pran nan bal. Pa gen bagay sa non mesye. Pa pran nan bal. Si nou tire yo pa pran, m ap rache youn wi menm. A pa fè sa. Jan nou jwenn yo n ap pran yo. Deja e touye paske nèg yo fè nou kouri kite baz deja. Wè, fò m tire sou yo deja. M tire sou yo deja, ou pa pran, wè fwa sa a manchèt m ap pran yo, oke? Sa m di, nou pa gen pwoblèm non. Oh! Ok. Apre sa, sa k pase? Bonswa. Se vre? Kot mesye m te vin la pou m konnen. Enben, mèt lage pye nou. Fè zèl nou, Babi. Pa fè tankou moun non, Babi. On sèl mouda nou. M ap rache nèg yo. Fò m youn tèt nèg yo. Ok. N ap jere tout bagay tèt frèt. Tout bagay ap jere nèt bòs la. Ok medam, m kwè nan nou wi. Wi, mwen tou. Men, sèlman fò w konnen, lè nou fin fè sa, fò w ba nou monnen an wi. Pa gen pwoblèm sa. P ap gen pwoblèm mwayen nan baz la menm. Men a kondisyon, depi travay la fèt byen tou. Ap jere nou plis ankò toujou. Epi si w pa jere nou, tande se, m ap tire w wi. Pa fè sa. Ou kòmanse pale twò lèd wi. Ou pa gen dwa di w ap tire bòs la devan nou la non. Lage lade. E ou pa bezwen met nan tèt ou si w ap tire bòs la, w ap sot. Mesye lari a pa bon la menm non mesye. M gade w, m gade anba m wè machin pa moute, machin pa desann. Pa anyen la m gen pyès nèg bras la mesye. Pa gen jan m pral jere misyon sa, pa gen nèg ki pral bras misyon an la. Ay m pa wè kote m ta fè. Si m fè anba, si m fè anlè. Pito m fè anlè. Al kay kèk moun bezwen nan la bras la. Fouye kèk kay la. Ay mwen moun yo pa soti. Yo ban m rive anlè. Ok. Mesye, ti bagay m jere. Ok bòs la. E jan m di nou an. Pa gen papye. W ap jwenn lajan kach, tout lajan, san magon. Ok. E mwen pou devan. Bòs la m pa ka pa la non. Fò m vin atè ton nèg wi. Ki kòl yo? W ap ret avè m. Epi mesye sa yo ap ret avè m. Epi 3 medam yo, 3 sòlda. Ok. 6 sòlda. Golyon, atis, chen mechan. Epi medam yo. Pa chalè non bòs la. N ap jere sa. Ba ok. Ok, jan m di nou an, nou konn jan tout bagay ye deja. Medam yo. Nou konn prensip baz la deja. Ok. Fò m ta moutre medam yo foto sa ta bon wi. Ou ta fè sa vre. Sa ap enpòtan. Ok. Jodi a pa gen wout pa bwa menm. Kaka. Kanpe la, papa. Kanpe la. Ou pa tande yo di w kanpe la? Malfektè. Ou fè m vole tèt mi. Ou fè bòs la vole tèt mi. Epi ou menm la. Poze w la, poze w la, poze w la. Ebyen mwen l ap toujou ye. Gwo Lyon. M pa vin rete mwen. N ap fè sa n ap fè a misye. N ap pete bal sou misye. Met bal sou misye. Kaka. Frekan. Medam ann ale. M vole tèt mi. Fè isi pito. Ay cho. এইবারে তোকে খাবো অনেক। Sa yo fè a la y ap peye l kanmenm. M pa nan tenten avè yo kounya. M ale. Bloke men. Yo, yo, dispite sa w dispite a bòs la papa pou ale konn. Ban m bob ou, ban m bob ou, ban m bob ou. Gad pou wè si tout bagay ok. Ban m fè sa bòs la. Ban mwen, ban mwen. Bon vèt la, wi. Bon vèt la, wi. Kot nèg yo jwenn ak tout kòb sa, bòs la? Ebyen, mesye, bous la konn antre nan baz la pou l tounen ankò, non, mesye. Mesye, nou sou de ti chèz. Aprè sa, bòs la. Bous la konn antre la, bous la konn antre la pou l soti. E sa l ye deja. Granm ti, ou pa bezwen fè m nan pale anpil, monchè. Men sa k pase? Kòman misye ap ye la menm? Ou bezwen nan. Ou te di touye moun nan nèt, papa. Depi n kwaze avè l, met bal. E pa ti dam ki toujou poste nan baz anba? Bon, w wè l deja menm. Ok. M konnen l byen, m konnen l byen. N ap jere misyon an. M panse ke ou gentan peye. Misyon sou de ti chèz wi la. Ok, mesye. Li pa chalè non. M panse depi w vin la e solisyon vin dèyè w ap jwenn sa w ap jwenn sa w. Pull up an bèt sou nèg yo la. Ti pitit rele Makinley la, mwen m pral fè l m pral fè l wè konn kiyès ki rele Jan Gogo menm. Kòb mwen deyò men wap sou kaka kenbo menn. Yo, sa wap di bòs la la menn? Kòb ya sa wap di a menn. Depi kòb ou deyò bòdè. Depi kòb ou deyò ap tann rezilta a menn. Oh. Kòb mwen deyò men wap sou kaka kenbo menn. Yo, bagay sa ou pa di bòs la papa. Ou fin jere yon misyon ou vin jere menn. Kòmsi wap jere misyon ap tann m jere misyon an pou ou. Yo, li pa vanse kote nou wap pale baz. Atansyon fè bak. Ey, mesye, veye kò nou sèlman mesye, nap pale lèd la. Si batay nou kanpe mesye. Sa pale fè? Kòm nou deyò baz, kòm nou deyò, pa nan kaka nou pran. Nou pa yon misyon nan nap Poze Poze monchè. Poze. Oh, bòs la kou sa w kite yon nèg kenbe kòl depi wap di nou poze ankò. La misyon vin dèyè. Poze pou kisa? Yo, ap pase. Sa fè konsa menm. Yo, ou mal tande bòs la kap tande papa. Sa fè konsa menm. Mesye m pa gen kè a non. M pa gen kè a. Bòs la di nou poze mesye. Mesye. Oh, mesye, yo, apa misye ap bay bòs la kalòt. Sa n ap fè a misye bòs la? M pa konprann non men. Yo, wè frè m. Ey, desann dwèt. Wè m vin la frè m. Desann dwèt ou yo di w pa tande. Sa fè. Desann men w. Wè se pa bòs la. Wè se pa bòs la. Ey, desann. Sa n ap fè nèg yo bòs la? Bòs la, sa n ap fè nèg yo? Ou ba yo sos lan? Yo, yo, pa sou yo. Aprè tout sa w fin fè la, sa t nan may ou. Ou ankò oubyen? Kòman? Ou ankò? Mwen ap jwe a lanmò menm. Respè mesye. Respè, respè, nou pa bezwen. Ou vin fè voksal nan baz la, pa vre? Ou vin fè voksal chè. Wè, m di w sa, w ap peye sa chè. W ap peye sa chè, tande men. W ap peye sa chè. Ok, kòmsi mesye, m ap bezwen 2 sòlda avè m. Demen pou n al jere ti misyon sa. Misye fè anpil dezòd. Misye fè kaka nan baz la. Misye fè anpil dezòd, moun m p ap tolere misye konsa non. Nèg sa, nèg sa pa dwe ap viv ankò. Wè tèt nèg sa, nou dwe ap bwè kleren avè l nan baz sa la. Misye ap peye sa chè. M te sipoze touye misye depi la, li pa t sipoze deplase la menm non bòs la. Non, kòb nèg la deyò. N ap tire misye dèyè kòb li a. Misye ap mouri pou kòb li a wi. Misye ap mouri. Epi misyon lan p ap jere non. Ok. M ap bezwen gwo lyon a tèt frèt. Epi ok. Pou tout misyon byen pase. Epi ok, wè la, misye ap sou de ti chèz. Di nou an demen maten. Sa fèt. N ap jere sa. Deja. Misyon ap nan men nou wi. N ap ba ou ti de ti chèz wi. Bon, bòs la demen ou pap la, baz ap nan men m wi pou m jere moun yo. Jere tout moun. Mwen avèk chen mechan, baz la nan men nou demen. Ou gentan konnen kontwòl sa e nan men w li ye deja, epi chen mechan. Deja wi. Epi met dan, met dan nan baz la. Tout bagay ap oke. Depi nou pa la baz la nan men nou, tout bagay oke. Tout sa k pase mal e pay, gade, elimine yo. Deja. Ya. Oh, lè a fèk 5 è, li fin jou. Ey, mesye dam, leve, leve, leve. M pral nan misyon. Oh! Frèt, frèt, nou pral nan misyon epi rès moun yo, yo jere baz la. Ok, baz la sou kont mwen, frèt, frèt. Mechan, jere baz la. Ki jodi a, bòs la konnen m fèk leve bay, m pa tande byen. M pral nan misyon, brother. Baz la sou kont ou avèk sòlda. Baz la sou kont ou avèk chen mechan, ok? Jere baz la. Jere baz la. Nou pral regle misyon an. Ti kokorat ki te fè kaka nan baz la, nou pral fè l peye sa la, ok? Pa gen cho. Ok, lage pye nou mesye. Ou arete nou mesye, tèt frèt wi. Bay bouch sekirite jwe. Poze, poze. Yeah. Pase pran moto wi bòs la. Pa ka fè wout la pye nou, ou konn se nan vil nou prale. Moto a pa ka fè sa nan vil. Vin entèpele dyab la la, gason sou. Dyab 100 bout! Ha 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 ha! Sa nou vin fè la? Nou vin jere yon misyon. Ha ha! Ki misyon n ye la? Gon w frè levanjil k ap ban m pwoblèm. Ha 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 ha! Monte al kay Diwozi pou n al dèyè pouvwa. Ha ha! Wi, pèp la. Men fò sa pa sifi. Ha ha! M ap ba w plis fòs, tande. Ah, ou mèt pase kay mèt Gwav pou al dèyè de sòlda. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ou konn ki bòt mèt Gwav la? Ou konn ki bò l ye? Ha! Wi. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt al la, ou mèt mande de sòlda w ap jwenn yo. Ha ha! Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen pa gen pwoblèm, ale san gad dèyè. Ha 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 ha! Sòlda sa yo, on pòte marasa epi on lòt sòlda l ap ye, tande! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha ha! Yo, ba yo myèl la frè m. Ba yo myèl la paske menn m kale bòs la avan zye frè m. Epi nèg yo ka dèyè m la menm tankou chen fou menn pou touye m frè m. Ay nèg sa yo anraje yo ye frè m. Nèg yo anraje vre papa, ou pa t wè depi jan nèg yo te kenbe w nan baz la menm. Nèg yo anraje frè m, nèg sa yo ka fout tire m menm chen pa menm Ba yo frè m. Ebyen menn, kòm ou pa gen anyen menn, m pa ka lage w pou kò w menn. M pral dèyè yon bagay la, men m pa konn ak kisa m ka tounen, epi m ap m ap tcheke w nan baz la menn. Pa gen pwoblèm non frè m. Yeah. Respè menn. Ok menn. Nèg ki te bò souflèt la n ap jwe sa. N ap plèz bouda misye. M konnen sa m fè sèlman retire nèg. E pou misye m panse nou vin la jodi a, nou vin nan vil la pou misye. Talè n ap siveye misye la nou pa ko pa wè non. Fò n ta kwaze avè l kanmenm bòs la. N ap kwaze a misye menm paske yo di m se la ou t ye, m kontakte sa deja. Ebyen n ap fè sa, n ap fè, nou prale. Nou prale, n ap desann pi ba pou n wè si nou wè misye. Kite sa pou misye ok. Sa k gen la menm? Tande w bri k ap chante nèg la. Tonnè boule m yo pa ka fè m anyen. Tonnè boule m yo pa ka fè m anyen. Oh! Alo gade w tou bouyon devan. Ebyen, atake nou. Yeah! Kanpe! Oh! Bon kou! Ah, ah. Jodi a w atake m. Nan bouda nou tande. Sa w ap fè nan bouda m? A konbyen moun? Ha! Ou genlè pa konn kiyès ki Jan Konkonm nan. Ou pa konnen mwen ki kase a? Kale kò w la tou sanzave. Ou pa al fè travay pou moun ou pito. Klòch poko sone pou pran lari. Tann lè. Ou gen avè m tande. Ti piti. Tonnè boule m ou pap ka fè m anyen. Ou gen avè m. Tonnè boule m ou pap ka fè m anyen ankò. Mache w ale tande ti sanzave. Al lave veso. Ale. Fi a disparèt. Pa okipe l. Genlè l panse yon bagay. E mwen k ap jere sa bò isi a. Talè la, si l potko disparèt, m t ap fè l kanpe la, l pa ka ale. Kòm m wè yon timoun piti li ye, m wè e granmoun li k voye l nan bouda m, ou mèt ba l vag. M ap ba ou pwoblèm jiskaske w fou menm. Ok, ann ale. Mèt gwòs! Mèt gwòs! Mesye! Mesye! Mèt la voye mwen prezante l. Nou vin dèyè sòlda. Nou mèt pale, mèt la ap tande nou. Sòlda mèt la ba nou. Sòlda nou bezwen an. M bezwen w pòte marasa. Kondisyon. An, pa gen pwoblèm. Men, kisa mèt la di? Mesye! Mèt la dakò wi. Pou mèt la di. Nou 3 sòlda. Ki pwoblèm pou m fè echanj lan? Pa gen pwoblèm. Sòlda! Men pran devan nou. Oh! Sa pa nèg mwen yo ka fè a la? Sa pa yon istwa sa nèg yo fè a nèg la? M kite nèg la pou kò l, mwen ki al gen yon bagay nèg yo fizye l. Pa gen pwoblèm. Gen pou m kwaze a nèg yo. Pa gen lòt nèg ki tire bòs mwen an non. Nèg m t al bay kòb yo. Nèg m t al fè misyon avèk bòs la. Men pa gen pwoblèm. Bòs la, m gen jistis nan men w pou w tande. Repoze anpè. Oh! M t ap bliye pran zam nan wi. Jodi a la pa gen wout pa bwa. Bon mesye, epi moun ap sèvi Jezi. Mwen se wap soti pale la. Sa n ap fè mesye? Sa n ap fè? Tande Jezi.